Men Ariel manje l, ap André Michel, nou pa di pwoblèm. Yo manje l, yo kite l avè yon. Avè ti bebe san manman, se kòmsi san papa, l ap revandike yon dwa pou yon pèp, pou yon peyi. Se jodi a yo manje l. Yo manje l. Men si m te la, si m te la yo t ap manje m tou. Nou pa gan gang nan ras pa nou. Nou pa gan vòlè nan ras pa nou. Ras klèsen sa a, yo mèt fouye zo nan kalalou. Men Ariel manje l, ap André Michel, nou pa di pwoblèm. Yo manje l, yo kite l avè yon. Avè ti bebe san manman, se kòmsi san papa, l ap revandike yon dwa pou yon pèp, pou yon peyi. Se jodi a yo manje l. Yo manje l. Men si m te la, si m te la yo t ap manje m tou. Men kòm mwen pa t la, yo manje l, mwen di mèsi bokou. Men nou pa gen vòlè nan ras nou, ras klèsen sa. Men n asepte. Y al manje l, yo jete l, men pou yo manje vyann nan. Wi. Mwen di yo, yo manje l, yo jete l, e pou yo manje vyann nou. Nou menm se ras e klèsen nou siye. Se Toma klèsen. Mwen pa m se dejwa klèsen. Si yo vle manje m pa nan m ap sot nan lari a, m pa gen pwoblèm. Yo kòmanse manje, yo manje. Men yo p ap ka fin manje rès yo. Konprann? Men sa e pitit yo. Sa yon timoun. Men zak yo kite sou tè beny an. Men m pa gen pwoblèm. Men m pa ko prè pou yo fizye m nan lari a non, m pa ko konnen, m kòmanse. Se pelerinay m ap fè, fò yo fizye m nan lari a pou li. Men m pa konnen se pou yon pèp l ap travay nan yon zòn kote l ye. Men soti li di l ap mouri. Se manifestasyon l pral kouvri. Li di soti li pa an afè ak polisye, li pa an afè avè pyès moun. Yo mete, yo rache a kout kout, yo rache l a kout kouto, yo rale fè tout zak sou li. Se sa nou wè pòtre a t ap ban nou. Men nou pa wè l, nou pa ka konnen ki kote yo lage l, si e ti tan y al lage l, ki kote yo lage l. Nou pa ka konnen. Yo di e tan Mesap ki mouri, men nou pa konnen. Men m konnen, depi sou Mateli, Mesap sa fonde. Men genlè Jovenel, sou Jovenel, yo vin rekonèt. Konbyen pitit li te gen? Bon, m pa ka konnen konbyen pitit, men sa m konnen, m konnen m konn 3 pitit. Sa m konnen avè je pa m. Sa m konstate kounye a, pandan m vin la, avè ti bebe sa a, m konnen avè yon lòt ti gason, yo fenk moutre nou, m pa konnen yo. Mwen, m pa t konn vin bò isit la. Avè youn ti bò lakay la. Yon ti piti m te konnen sa, yon ti gran kout pwason, lè l te jèn li te fè l. M pa konnen si e li k premye, si e li k dezyèm, si e li k twazyèm, m pa konnen. Men sa se nan men yon sè m li te lekòl, yon lekòl men. Men jodi a, nou pa bezwen jistis. Si yon moun vle chache nou, n ap chache l. Nou pa pral rele moun pou vin pote bakòp ban nou. Li deja mouri. Yo deja manje pa l. Sa k pou nou an yo manje l, sa n konnen. Nou pa konn, m pa konn anyen. Men sepandan, Bondye la. Se krim w ap fè, fè l. Se krim y ap fè yon pitit Bondye, fè l. Se popilasyon y ap manje, manje yo. Men pa nou an, y antere. Yo pa ban nou pou n antere l. Si yo te ban n antere l, yo te lage l atè a. Li sot nan fanmi. Yo mèt la chèche, yo mèt la fòme ap mande klèsin sa. Men n pa gan gang, nou pa gan vòlè nan ras nou. Antanke frè, antanke frè, ki tip de moun Klèsin te ye? Li se yon timoun, se yon jèn gason ki vini, ki leve, li vin nan yon zòn, yo rele Kade. Li vin fè yon travay, li fè yon misyon a zòn nan. Sa k fè m vin ba l plis valè, se sa m te wè lè l mouri a. M wè popilasyon nan zòn nan, si l te konn fè mal, sa m te wè a, li pa t ap fèt. Se paske l pa t fè mal ki fè m wè popilasyon an, m t ap gade sou Facebook, m pa t vini. M te nan lari, lè y ap di sa, m lage kò m nan lari, m pa konn kote m prale, ki kote m pa fè. Lò sè a rele m, li di m, bwè dlo non. M mande kisa k genyen? San m pa konnen, m di Jan Mari mouri wi. M di anman li te nan machin nan wi. M di anman oke. E depi kilè, e depi kilè li te entegre BSAP? Bon, se li k ka konnen, mwen m pa kapab fin di w, mwen menm m di w depi sou Mateli. Men vrèman, vrèman vin konnen avè sou Jovenel. M konnen yo vin vrèman, yo vin, vin. Avan evènman, nou te gen chans pale avè l? Non, nou pa gen, nou pa t pale, e madanm ni ki ta konnen, m pa kwè si l te pale avè l, mwen menm m pa t pale avè l. E pa m pa viv menm kote avè l, men. Se sa l te di w? E kisa l te di w? Li te di plis n ap wè, men e pa kounya paske m konnen l sou travay. Ok, ok, ok. Nou pa pale. Nou pa pale. Ou se sè l? Madanm. Madanm. An se ou ki madanm li? Men ou konnen ki lè li te entegre BSAP? Non, m pa konnen, m pa konnen. Bon, mwen, e mwen k ap di nou. E kijan nou te aprann nouvèl sa, nouvèl lanmò a? Sa te fè m vrèman tris, paske pandan m ap gade sou TikTok, epi bri a, m tande l. Gen ajan k mouri, men m pa konnen. Se lè m rele l, m rele l, m rele l, tout lè katrè, lè telefòn nan te kòmanse sone, lè m wè l ap sone, sone, apre sa nan lè katrè, l pa sone ankò. Lè m wè l lannuit, li pa vini, e lè sa m kwè l mouri vre. Anfèt, nan videyo k ap sikile yo, nou te remake 3 kò san vi ajan BSAP. Èske nou te eseye idantifye nan kò sa? M pa wè non, m pa wè kò a non k ap sikile a, m pa konnen, m pa wè. Men ki demach nou fè? Èske nou fè demach pou nou te ka rekipere kò a? Ki demach nou fè? Bon, si yo te kite l pou nou, si yo te ba nou, nou t ap fè antèman, men nou pa jwenn kò a non. A paske Ariel manje l, l al lage zo a ti tan. Men èske gen responsab BSAP ki kontakte nou? Kisa yo di nou? M poko jwenn. Pa gen okenn moun ki kontakte okenn moun. M poko jwenn moun ki rele. Men kisa n ap mande dirèkteman? Èske nou gen yon revandikasyon? Nou pa p mande okenn jistis. Nou pa p mande jistis. Kòm se yon chen, se yon chen yo touye a, e kòm e fanmi yo. E san fanmi, san ras. Yo manje, kite yo manje, kite yo manje. Men yon sèl grenn bagay m konnen nan lavi m. Yo kòmanse manje, yo pral fin manje ras Klèsen an nèt. Se sèl sa senpleman m di. Yo kòmanse manje, yo fenk kòmanse manje nou. Men mwen menm, m gen 65 an sou tèt pa m. M nan Pòtoprens depi 80. Men m pa gen pwoblèm avè yo. Men yo vle manje, y ap fin manje, yo mèt manje tout nou. Yo mèt chache manje pou nou manje. Tout kote ras Klèsen an, yo mèt chache pou yo manje tout. Men kòm mwen konnen misye. Wi. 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 Nou bezwen nan men moun. Nou pa bezwen 50 goud nan men moun pou al manje. Bon, sa k pi enpòtan pou nou an, bon, yo manje l, nou pral mande jistis. Sa pou nou fè jistis la? Sa pou nou fè moun pral vin ede nou an? Bon, yo gentan manje li, nou pa bezwen 50 goud nan men moun pou vin, pral vin di la, pral vin bliye sa, pou nou pral bliye sa k fè nou enpòtan. Men èske nou ka mande si gon moun k ap jwenn kò a, èske nou ka bay yon kontak? Bon, y al jete l ki kote nou pral jwenn kò depi lendi? Wi, men jodi ki jou, jodi pa. Nou fè kwè ke yo antere yo nan simityè ki Ofrè. Èske nou gen. Bon, sa yo menm ki konnen. Ou antere yon moun nan maten, depi rive a minwi, li pete, l gate. Wi. Ki kote yo pa jwenn li? Wi. Bon, yo ka konnen yo te, bon nou menm jiska nou jou nou pa ko ka konnen, nou pa konnen, nou pa konnen se ti tan, depi yo pran, depi animal kat pat sa yo fin touye moun, se jete y a jete yo, yo mache avèk tout anbilans, paske yo te konn sa yo pral fè, yo mache ak tout anbilans yo, yo te pran yo nan koukouy apre, men yo p ap mouri, y ap viv ak madanm yo, y ap viv ak pitit yo, men lè lajan sa a fini, lajan sa yo fin manje yo, lè yo fin manje yo. Men kisa yo pral fè a lavi yo? Mwen di yo mèsi, m di yo mèsi bokou. Mwen di l mèsi bokou. M di l mèsi bokou, pa gen anyen ankò non. Mèsi, mèsi. Yo fin manje nou. Se pi gwo byen li fè pou nou, li manje pa nou an. Sèlman n ap mande jistis paske Ariel fè nou pi gwo mechanste. Paske nou pèdi la, m mèt di e nou tout nèt ki pèdi, pa gen nan kan, sot nan kan, tout moun ki pèdi nòmalman paske se yon papa li ye pou nou. Ki tip de moun li te ye? Ki tip de moun li te ye? Sitwayen. Yon sitwayen li te ye. Tout moun nan zòn nan konnen e sitwayen li ye, deyò konnen e sitwayen li ye. Sa vle di nou pa gon moun tankou pou n ta di moun sa ki sa l ye non, se sitwayen nou genyen nou menm. Sa di pèt sa vo anpil pou nou? Wi, li vo plis ke, bon nou mèt di li plis ke yon lòt moun, bon, m pa wè pase ki sa m ta di w li ye, men nou pèdi l, sa fè nou mal anpil. Malgre n ap mande jistis, men nou konnen nou p ap jwenn jistis vre. Dakò, mèsi. Kisa m gen pou m di? Kisa Toma te reprezante nan zòn nan? Toma se yon papa l te ye pou nou nan zòn nan la. L pa t konn fè nou abi, tout timoun se timoun li, tout moun nèt se moun pa l. Arive jodi a, nèg yo manje Toma nan men nou, nou pa konn kiyès ki pral moute pou nou, kiyès ki pral desann pou nou. Pase Toma, nou p ap gen yon lòt moun tankou Toma ankò. Ou wè Toma li menm? Toma se yon nèg li pa t vòlè, li pa t anyen. Pase l te nan zòn nan la, pou yon moun ki fè dezòd, ou rele l, li met sa a ou la, men l pa t janm fè anyen ki mal nan vi l. Ok.